Pou nou menm Ayisyen, tout bagay pa anyen pou nou. Ou wè sa? Sa se yon zak malonèt li ye. Sa se yon krim li ye. Sa, li ka al nan rikòd misye yo mete l feloni. Sa sèlman ou wè la. Sa sèlman ou ka di, oh, oh, sa sèlman gen dwa fè misye pa gen dwa janm gen papye isi. Sa ka rive yo kite l nan peyi a yo pa depòte l. Sa sèlman gen dwa fè l pa janm gen papye isi. Sa se yon krim li ye. Wi ou ka di m pa pale anglè, m pa t konnen, m pa wè, men gon pòtre, gen pòtre fi, gen pòtre gason nan pòt yo, ou ka wè. E enbesil ke misye ye ankò, lè polis yo vini, pa gen pwoblèm yo, polis yo t ap toujou wè wi, paske yo pase kamera, yo wè misye antre nan pòt la vrèman vre. Se lè yo vini, se lè polis yo vini yo pran telefòn misye, y ale yo jwenn videyo a still la nan telefòn misye. Se pou m ka moutre w Ayisyen pa byen, mantalman nou pa byen. Mwen menm lè m vin isi m te gen chans pou m t al nan yon seminè nan Katolik Charite. Anpil nan nou menm pa gen chans sa.